De jou an jou, ka prizonye yo ap pi grav nan peyi Dayiti. Te gen nan yon peryòd de 29 desanm a premye janvye, ta rive gen 9 prizonye ki te mouri. E de premye janvye a 6 janvye, arive gen 11 ki mouri. E moun sa yo mouri, se grangou, anemi k touye yo paske y ap viv nan move kondisyon. Nan zòn Lyankou, depatman Latibonit, y arive leve yon minibis, yo kidnape yon chofè epi 2 pasajè. Bonjou, bonswa entènot, sa pral depan de lè w pral wè videyo sa. Pa bliye w nan chèn nou ki se W20.G Info k ap pale de sa k ap fè aktyalite. Yo souvan di m Ayisyen se yon pèp ki egoyis, m rete kwè se pa vre. Mwen kontan. Se yon reyèl plèzi pou m gen yon menm ki pa egoyis. Ki pral fè m jwenn yon abòne anplis. Mèsi pou abòne sa. Pa bliye pataje chèn sa pou plis moun ka wè. E nou pral esplike w. De jou an jou, ka ap pi grav pou prizonye nan peyi Dayiti. Nan peryòd ki te 29 desanm jiska premye janvye 2023, ta rive gen 9 prizonye ki te tonbe mouri pa anemi e de premye janvye avèk 6 janvye ta rive gen 11 prizonye ki mouri. Moun y ap mouri se anemi k ap touye yo paske yo pa jwenn swen. E nan peyi Dayiti, lè w inosan w al nan prizon, e lè sa w pral pase mizè. Se te chèf de gang, yo t ap jwenn telefòn, yo t ap jwenn manje, tout bagay yo pou yo viv anndan prizon an san ke anyen pa rive yo. Men kòm lè w se malere, ou ka wè moun k ap tonbe mouri nan prizon an, anyen serye yo pa fè. Anben, òganizasyon sosyete sivil pou defans ak pwomosyon dwa moun nan, ki se Jistis ak Solidarite, JS, lan, kondane gwo pousantaj detansyon prevantif pwolonje sa yo. Yo di prizonye yo pa janm jije e to an depase 83 pousan. Nan kòmansman mwa desanm ki sot pase a, Chèf direksyon administrasyon penitansye a, misye te revele ke nan 11,718 prizonye, sèlman 1935 ki te jije ak kondane. E jij yo arive deklare lòt moun yo ap tann ane souvan yo pou plede ka yo an. E gen nan kèk nan moun sa yo ki pa menm gen avoka. Èske n konprann nan sa peyi an tonbe? Mesye, pou yon pèp, mesye, bandi ap touye yo, bandi ap rache yo, manje kò yo. Èske ou konprann? Pou pafwa, ti malere an tonbe nan prizon, e pa anyen l fè vre non. Èske ou konprann? Men yo pap jije w, kareman jij lan kanpe l di w, y ap tann ane swivan yo pou vin plede ka yo. Pafwa ti malerèz malere an, li pa gen kòb non mezanmi. Pafwa l pa fè anyen ki grav non pou l ap pase mizè sa l ap pase. Èske n konprann? Pou jij lan di w pou l tann ane swivan yo pou vin plede ka yo. E pafwa, ti malere an pa menm gen yon avoka pou vin fè sa pou li. Pafwa, moun nan twouve l nan prizon. Se yon bagay si senp ke sa wi. Ou ka wè, se nan yon machann bak fritay li t ale, li t achte yon digoud marinad. Kòm bagay la di Ayiti, li pa gen digoud sa pou l peye. Sa w tande la, machann fritay la rele lapolis, sa w tande l nan prizon. E tandiske menm polisye yo te ka bay e malerèz la, malere an, yon ti komès pou l degaje l, li pa ta bezwen al nan prizon. Men pou sa sèlman, ou prè pou al nan prizon wi. Bon moun sa la ki te achte digoud marinad la kredi ak pa ka peye l lan. Bon, lè l nan prizon w ap di w ap tann ane swivan yo pou vin plede ka yo. Ki avoka l pral genyen mezanmi? Ki kòb li pral genyen pou l bay avoka? Yon peyi de mechanste, yon peyi de kriminalite. Sa se abi yo ye. Yon chans pou pèp ayisyen an. Hein? Nan tout kwen, nan tout dimansyon n ap fè pèp la soufri. Mesye, li pa bon. Kanpe mechanste an nan peyi an. Paske pèp ayisyen se pèp tou. Hein? Pèp ayisyen se pèp tou, menm jan a dominiken, menm jan a ameriken. Èske w konprann? Men mesye, si pèp la, mesye, pa gen avoka, mesye, nou konn kòman nou ka jere sa. E pa anyen vre moun yo te fè. Anpil moun e pa okenn bagay grav yo te fè. Nou konnen nou ka jere sa plis senp ke sa. Antouka, nou gen pouvwa nou, nou fè sa nou vle. N ap mande silvouplè pou lapolis lan voye yon zye sou moun k ap viv nan Lyankou, nan depatman Latibonit. Paske nan jou ki sot pase an la, jedi ki te 13 janvye an 2023 a, nèg ak zam arive sezi yon minibis, yo kidnape chofè a avèk 2 pasajè ki te ladan yo nan zòn Lyankou, depatman Latibonit. Wè m vin konprann, lè w gon ti maleng, e tou fè rapid pou gade si w te ka geri ti maleng nan wi. Anben, e sa k vin pran Ayiti la wi. Nèg yo te gon ti maleng, nan pa pran swen maleng nan, li vin fè abse, epi tou abse an pete. Lontan mesye, se pa t tout zòn sa yo, kounya, se pa Kwadèboukè ankò, e pa nèg Izo yo, men se yon kesyon de Lyankou. Hein? Sa di, tèlman, tèlman, n ap viv nan yon sosyete kote politisyen kowonpi, yon politik kokobe, hein, gouvènman malad. Èske w konprann? Kounye a, detanzantan w tande yon ti zòn ap evolye nan kesyon fè kidnaping, fè kadejak, vòlè. Paske pa gon dispozisyon k pran pou bagay sa yo stop nan peyi an. Hein? Kounye a, yon kesyon chak tan nèg Lyankou yo e fè kidnaping, tire moun. Èske w konprann? Lontan m pa t konn tande Lyankou an. Èske w konprann? Se nan moman la m ap tande Lyankou. Paske gouvènman ayisyen yo pa pran desizyon yo, okontrè, se yon pakèt kowonpi. Mesye, nan sa peyi an redwi an la, mesye. Li pa ka konsa, mesye. Peyi an tèlman desann nan yon twou, se kòmsi nèg yo vle rann Ayiti envivab. Paske kèlkeswa zòn w al pase kounya, se yon kesyon de kidnaping, se yon kesyon de vòlè, se yon kesyon de tire moun. Èske yon peyi ka redwi nan nivo sa, mesye? Pou tout zòn kounya w pase, se yon kesyon de kidnaping? Èske l nòmal, mesye? Pou yon peyi gen tout kò sa yo, hein? Pou y ap masakre yon popilasyon nan eta sa, kiyès? Des gangs armés. Se kòmsi nan yon peyi, moun k ap fè lalwa se gang, moun ki gen priyorite, moun k ap gouvène se gang, yo pi alèz. Moun ki ta dwe alèz, se des sitwayen. Men se yo k pa alèz, paske des gangs armés ilegal ap teworize yon popilasyon. Pa bliye w te nan chèn ou an ki se WPG Info. Pa bliye kite yon abòne. Epi n ap travay plis pou nou apre nan yon lòt videyo. A la prochèn.